yo ta vle reponn tout moun, akoz de kap la, yo pa ka depase kap la. Se sa k fè yo mande anpil, anpil pasyans. Yo di menm lòske yo ta vle pou yo ta reponn tout 20 000 moun k ap tann depi janvye yo, lefètke genyen yon kap de 30 000 pa mwa, donk anpil nan nou menm ap oblije tann. Yo osi di moun ki pè 90 jou yo e pral rive sou yo depi yo te aplike, yo di nou nou pa bezwen pè, paske yo akoz de yo debòde pa sitiyasyon an, yo pa t espere ke tout moun sa yo te pral aplike, akoz de sa, menm lòske ka w la depase 90 jou, ou pa bezwen enkyete w, ou mèt pran pasyans, yo ap vin sou ou. Again, y ap vin sou ou an fonksyon de kesyon kap la. Donk, ankò yon fwa, ou menm ki prèske rive 90 jou, nou vle di w pa dezespere, paske yo di ke ou pa bezwen fè anyen, y ap pwolonje l. Dezyèm bagay ke yo di, se ke semèn sa pou nou menm ki genyen tandans al mete yon dezyèm aplikasyon oubyen yon twazyèm aplikasyon, sa yo di gon sikilè ke yo pral mete deyò nan semèn sa. E sikilè la pral di ke depi ou mete aplikasyon 2 fwa ou 3 fwa, y ap bloke l. So, mwen vin di nou sa, tanpri, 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 fè atansyon, paske yo di nou klèman pou nou make sure ke nou fè yo konnen, lè w mete 2, 3 aplikasyon nan sistèm nan, li vin kreye plis danbouteyaj nan sistèm nan, li fè ke yo toujou panse gen plis moun, alò ke an reyalite se pa sa. Donk, se sa k fè nou mande w tanpri, ou menm ki ta gen entansyon fè aplikasyon 2 fwa, fè aplikasyon 3 fwa, tanpri, tanpri, kanpe sou li, paske nou pa ta renmen yo bloke w, paske aplikasyon lan ale 2 oubyen 3 fwa. Epi ou menm pa egzanp ki an Ayiti, e sa se pou moun ki te gen pwoblèm avèk CBP One yo. Nou konnen gen moun ki gen pwoblèm avèk CBP One, ki bò ke 2 moun nan fanmiy lan jwenn, yon moun pa jwenn, epi yo prèske rive a 90 jou pou yo ta vwayaje a. Yo di si jamè sa ta rive ki bò ke ou wè ke dat vwayaj ou an ou pa ka rive fè l paske jiskaprezan ou pa jwenn repons, lè w ale nan menm website USCIS lan, ou kapab mande yon ekstansyon pou ke yo kapab pwolonje pou ou menm e dat vwayaj ou a. Sa vle di ke si w ta wè ke 90 jou a ka rive sou ou e ke piske gen yon pwoblèm kèlkonk ou poko ka vwayaje, piga w tiye tèt ou paske yo di ou ka mande yon ekstansyon e y ap akòde w ekstansyon an pou sa. Sa vle di ke se yon pakèt bann update ki trè enpòtan spesyalman pou moun janvye yo. Lòt nouvèl ke nou vle di w se ke aktyèlman la, lè yo te gade lis ke nou te voye ale, ou sonje m te di w nou te voye ale de prè de 20 000 moun. Lè yo gade lis lan, yo fè de manyè randomly, yo ale par hasard, yo pran 5 la, yo pran 5 nan mitan, yo pran 5 sou kote, yo pran 5 nan dènye, yo wè anpil nan moun yo gentan resevwa otorizasyon de vwayaje yo, gen ladan yo ki gentan vwayaje. Donk kounye a, in a way, yo vin wè ke lis mwen an, ke m te bay yo a, pa reyèlman kouran, li pa up to date. So, sa yo di n ap fè kounye a, e se la m ap bezwen èd ou an. Pa bliye, fò w ede m. Si pou mwen fè travay lan, fò m ka konte sou ou, fò m ka konte sou patisipasyon w, fò m ka konte sou konpreyansyon w. Paske lè m ale, m al reprezante w. E lè m reprezante w, mwen bezwen reprezante w de manyè digne, de manyè konpetant, de manyè valab. Sa vle di ke si w pa ede m, e ke yo wè ke sa m ap bay, enfòmasyon ke m ap bay yo pa tonbe daplon, kounye a, n ap pèdi kredibilite nou. E nou pa ta renmen rive nan yon nivo ki bò ke pou nou pèdi kredibilite pa nou, pou ke nou pa ka ede w. Sa fè, se sa k fè nou mande w, lè nou mande w yon bagay, e sèl djòb nou genyen se pou nou ede w. Nou pa gen ni 2, ni 3 djòb. Nou pa touche pou travay sou sa ke n ap fè a. E l klè, nou vle klè e trè klè avèk ou, n ap fè l, se paske tou senpleman nou gen yon sousi pou nou ede w e nou vle ede w. Se sa k fè fòk ou ede nou pou nou menm pou nou ka ede w. Donk, sa yo mande m kounye a la, lè mwen fin eksplike ke still gen moun janvye k ap tann, yo di, ok, lefètke lis mwen te twòp, paske lis mwen te twò long, m te gen prè de 21 000 moun, si se pa plis nan lis lan. Yo di m nou, an nou fè l etap pa etap. Lendi 2 me an, e se sa k fè jodi dimanch lan m vin kote w, lendi 2 me an, yo mande m yon lis de moun ki te ranpli le 6 janvye a 15 janvye, oudimwen 16 janvye. De 6 a 16. Yo bezwen wè konbyen moun ki nan gwoup de 6 a 16 janvye a ki still ap tann. Se pou yo ka gen yon ide pou yo wè kijan sitiyasyon ye, èske gen pwogrè, oubyen èske pa gen pwogrè. Paske pou yo menm, yo panse ke yo ranpli, yo reponn anpil moun janvye pandan 2, 3 semèn ki pase la. E vrèman vre, mwen di w, yo reponn moun janvye yo. Donk, nou pral mete yon link pou ou, pou yon ti sondaj rapid. Nou gen yon link nou mete. Link lan deja la. Ok, link lan deja la. So, si w te parmi les premiers à remplir fòm I-124A a, entre 6 à 16 janvier, tande byen sa m di a, mwen di entre 6 à 16 janvier, e ke jiskaprezan w ap tann, se ou menm sèl k ap ranpli link sa pou mwen. Lè w fin ranpli link sa a, nou pral fè yo konnen konbyen moun, e se sa k fè ke li enpòtan pou ke se moun sa yo sèlman ki ranpli. Paske n ap fè l etap pa etap. So, si n fè l de manyè òdone, n ap jwenn rezilta pi rapid. Men si nou fè l de manyè dezòdone, nou pral trennen pwosès lan. Sa m vle di pa la, paske si yo di m de moun ki te 6 janvye, premye jou pwogram nan te sòti an, jiska 16 janvye, epi lè m voye lis la ba yo, yo wè gen yon moun ki pwobableman fevriye oubyen mas, y ap wè ke lis mwen an pa fyab. Ou konprann? Se sa k fè, lè m mande w yon lis, lè m mande w yon lis, lè m mande yon seri de kritè byen defini, fò w ban mwen egzakteman sa m mande a. Nou pral pran l etap pa etap. Kounye a, pou jodi a, paske demen si Dye vle m gen pou m soumèt sa, se 6 a 16 janvye. Toutswit apre le demen si Dye veut a, ou mèt tou rete nan IFSI Facebook page nou oubyen nan IFSI social media, kèlkeswa kote ou konn swiv nou, nou pral mete dezyèm lis lan. Dezyèm lis lan se moun 16 janvye jiska 30 janvye. Se 30 janvye oubyen 31 janvye? Dènye jou janvye a. De 16 jiska 31 janvye. Sa se dezyèm lis lan. So, y ap pran l de manyè moso pa moso pou yo wè si yo kapab adrese chak pwoblèm yo. Lè m fini avèk bay madi nan semèn nan, demen lendi an fò m soumèt premye 6 a 15 janvye yo. So, se sa k fè youn di lòt pou mwen tanpri, paske dènyèman nou mete lis la deyò. Lis la dwe fè prèske 3 jou deyò. Epi se lè lis la fèmen, epi yon pakèt moun ap vin kote w, o wi, m pa t gen tan konnen, m pa t gen tan konnen. So, tanpri youn di lòt, paske se lendi demen an. Malgre pa bò isi gen konje, guess what? Nou menm nou oblije ap travay pou ou menm. E se sa k fè nou bezwen konpreyansyon w pou ka ede nou, pou nou menm pou n ka ede w. So, premye sondaj sa a, se 6 janvye jiska 16 janvye. N ap voye l ale lendi. Osito ke n fin voye l ale lendi, madi nou kominike avèk yo pou n wè yo ke yo resevwa yo e ke yo verifye yo. Mèkredi, n ap mete lis 17 janvye a 31 janvye a. Ankò, once ke n fin mete l, nou verifye avèk yo, nou konfime avèk yo ke y ap travay sou li. Kounye a, nou pral kòmanse, paske semèn pwochèn, nou vle fokis sou fevriye. Paske nou konnen ou menm fevriye, ou gen lontan w ap mande ki lè n ap fokis sou fevriye. Pou m fokis sou fevriye, li te enpòtan pou m konnen ke mwen debleye otan ke posib e tout anbouteyaj ki te genyen avèk janvye a. Donk, mwen pwomèt ou fevriye, apati de semèn pwochèn, n ap mete sondaj pa w la. Premye fevriye jiska 16 fevriye, apre sa 17 fevriye jiska 28 fevriye, apre sa n ap vin nan mas jiskaske nou rive. Erezman, yo reyalize ke lefèt ke nou gen kontak dirèk avèk ou e ke aksè nou avèk ou pèmèt ke yo menm yo konprann pwoblèm nan. E fòk mwen di w chak jou, yo di nou mèsi dèske paske yo pa t reyalize difikilte sa yo, yo pa t reyalize tout challenge sa yo. E kòm ou konnen, nan nivo federal, anpil moun ap aplike atravè lemonn, se pa nou menm sèlman an Ayiti k ap aplike, pandan ke pwogram sa ap fèt la, gen yon pakèt bann lòt pwogram k ap fèt, e yo pa gen enough resous pou yo fè tout bagay sa yo. Se sa k fè ke gen yon seri de detay yo p ap janm prete atansyon. Se la a ke wòl pa nou enpòtan. Wòl pa nou enpòtan pou nou fè yo konprann ke gen pwoblèm e ke fò yo adrese pwoblèm nan. Again, Bondye fè pou nou, lè nou rele yo, nou pale avèk yo, yo aksepte vin rankontre avèk nou, yo aksepte fè swivi an. E kòm kounye a m di w, yo tèlman reponn moun janvye, lè yo pale avèk yo, yo di m konsa, a, Doktè Gabo, ou pa ka pale de janvye ankò non, paske janvye fini. M di non, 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 non. Jiskaprezan, m ap resevwa konplent de janvye, se sa k fè ke yo pran, yo di, diseke l, mete l an moso. 6, 16 janvye dabò, epi dezyèm pati janvye a, then m ap fè premyè pati fevriye, dezyèm pati fevriye. Donk, mwen konte sou nou menm pou nou ka ede m, e pa bliye, nan semèn sa k ap vini an, kòm mwen di w, evite mete aplikasyon 2 fwa, 3 fwa. Oh, youn nan bagay ke m bliye di. Si w mete aplikasyon depi kèlke tan, depandamman, paske kounye a men sa k pase. Lefèt ke gen plis de demand ke yo kapab bay repons, kounye a yo kòmanse vin yon ti jan plis careful an tèm de jan yo bay repons lan. Yo kounye a ap gade de manyè pi sere, y ap gade sou kesyon financial support nou yo. Sa vle di ke, pa egzanp, si w te mete aplikasyon e ou panse ke financial enfòmasyon ke w te bay sou finans ou, oubyen sou bagay te yon ti jan twò piti, piske an jeneral yo pa vrèman non, kòm mwen te di nou, yo pa mande w pou milyonè, yo pa mande w pou gen anpil lajan. Sepandan, kounye a, lefèt ke gen plis moun k ap tann ke moun ki ke ka reponn, yo kòmanse ap pote atansyon avèk dosye finans yo. Sa vle di ke si jamè w te ranpli pou yon fanmi e ke w santi ke finans lan pa t yon ti jan twò kòdyòm, chache yon lòt co-sponsor, chache yon lòt moun. Epi, fè yon ti lèt, di moun sa aksepte co-sponsor, epi ke se yon lèt de travay moun nan genyen, oubyen yon kanè de bank, oubyen taks moun nan, kèlkeswa sa moun nan genyen kòm asèt, epi ale nan kote k make unsolicited document yo. Epi mete lèt sa a pou ke ou fè dosye a fè yon ti reveye. Paske men sa k pase. Gen anpil dosye k ap dòmi yon kote. Konprann? Y ap dòmi yon kote, menm moun yo, lè w ap pale avèk yo, yo pa menm konn kote y ap dòmi an. Kounye a, ou menm, ou gen enterè pou w fè dosye a reveye. Donk, pa egzanp la, si w te mete dosye w depi kèlke tan, ou wè yo pa janm ba w repons, e ke w santi ke sa w te mete pou enfòmasyon finansyè a te yon ti jan twò fèb, chache yon frè, chache yon sè, chache yon fanmi, yon kouzen, di, èske w kapab ban m yon lèt de sipò? Epi ale nan menm account USCIS la, sa se pou ou menm wi sponsor, se pa pou benefisyè a. Ale nan account USCIS lan, upload yon extra sipò oubyen yon extra lèt, yon extra nenpòt sa w genyen an, epi lè w fin fè l, voye yon ti email ba yo, di ou upload yon more support. Pou yo kapab wè ke dokiman w lan still vivan, paske kòm mwen di w, gen yon seri de dosye malerezman ki yon kote k ap dòmi, donk se nou menm ki pou n al reveye yo. Donk, trè enpòtan pou nou rete on top pou ke nou kapab wè kote nou ye. Moun CBP One yo, m te di nou ankò, e si nou still gen pwoblèm CBP One, semèn dènyè nou te voye yon lis de moun ki te gen pwoblèm CBP One. Par la grâce de Dieu, yo reponn anpil ladan yo paske moun yo voye di nou mèsi anpil dèske yo te reponn li. Si ou still gen pwoblèm CBP One, sa vle di ke ou fin fè, ou te resevwa konfimasyon nòmalman e ke ou vin reyalize ou fè tout etap pou ta fè pou resevwa travel authorization lan e ke jiska prezan ou pa resevwa l, fè nou konnen. E nou ale nan info@ici-usa.org la. Anpil nan nou menm ki te email nou, ki te di nou te gen pwoblèm CBP One, nou te voye yo ale. Men nou email ou ankò pou nou mande w ban nou update. Èske tout bagay mache byen? Paske li enpòtan, lè w te fin pote yon case ba nou, si l mache fò w fè nou konnen, paske nou pa ka chita ap prezante menm case la tout tan. Li enpòtan pou voye yon ti nòt pou di wi li mache. Konsa, lè m ap voye lis la, m ap retire non ou, kounye a m ap mete lòt moun ki fèk vini yo oubyen lòt moun ki still gen pwoblèm yo. So si jamè, paske yo te di nou gen yon glitch nan sistèm avèk CBP One nan, si jamè ou fè tout sa w te gen pou w fè e ke w reyalize ke malgre tou e ou pa janm jwenn travel authorization nan, se email pou email nou nan info@ici-usa.org. M konnen anpil nan nou menm konn email sa paske chak jou se dè e dè santèn d'email ke n ap resevwa ladan l, nou si e sèten ke w konnen l. Donk si w still gen pwoblèm ak CBP One nan, fè nou konnen paske n ap rankontre avèk responsab CBP One nan nan semèn sa pou nou retounen ankò pou nou, paske yo fè plizyè, yo reponn plizyè, gen yon seri de moun ki te bloke forever, yo rele mwen, yo di m, alelouya, yo jwenn repons. So, ankò yon fwa, the good thing is that yo dakò pou ke nou pale avèk yo, yo dakò pou nou prezante dosye yo devan yo. Donk, ou menm, ankò yon fwa, fò w rete an kominikasyon avèk nou, fè nou konnen pou ke nou kapab konnen egzakteman kòman pou nou ede w. Gen yon lòt ka k ap parèt, yon lòt gwoup de ka ki kòmanse parèt. Se ka ki bò ke moun nan fin resevwa konfimasyon an, li konnen ke tout bagay nan plas li, epi li jwenn yon lòt email ki di ke yo deny li. So, moun sa yo de manyè trè espesyal, email nou, paske m pral prezante ka sa yo bay CBP One mèkredi, paske se mèkredi m gen pou m wè avèk CBP One. So, si w resevwa, ou wè li deny, fè nou konnen poukisa, pou nou ka konnen poukisa li deny. Yo di si jamè yo bay, m pa t konnen yo te konn bay refi nan pwogram nan, men aparaman gen anpil moun ki resevwa refi. Yo di si jamè ke yo refize ou, chache yon lòt sponsor ki mete aplikasyon pou ou. Paske it's ok, se la li ok. Si jamè yo voye di w non, kounye a ou kapab fè yon chèche yon lòt sponsor pou mete yon aplikasyon pou ou. Se yon fason pou ke ou still gen opòtinite pou ke ou vwayaje. Dènye sa m ap di w, pa bliye, jedi nan dènye live nou te fè a, pou ou menm ki deja rantre Ozetazini, Nou vle akonpanye w pandan ke ou Ozetazini. Nou konnen gen anpil moun ki nan diferan eta, yo pa konn kote pou yo ale pou yo jwenn sèvis. Gen de eta ki pa menm konnen ke pwogram sa egziste e yo pa konn kijan pou yo ede yo. Nou te mete sondaj sa, se nan sondaj jedi a. So, ou menm k ap swiv nou, nou kwè ke kounye a ou subscribe, nenpòt sa k ap pase pou ka resevwa l, fò li enpòtan pou fè sa. So, moun jedi yo, li enpòtan pou fè nou konnen, moun ki isi yo deja yo, nan ki eta ke w ye. Èske ou lan Miami, Florida? Èske ou lan Georgia? Èske ou California? Èske ou Chicago? Èske ou Indiana? Paske toupatou n ap jwenn tèks a email, moun ki un peu partout atravè diferan eta. Pa bliye, Etazini se yon gwo, gwo peyi, 50 eta plis 2 ko-eta. Sa vle di ke Etazini gran anpil. Lefèt ke w rantre Ozetazini, sa vle di ke nou tout menm kote. Nou chak yon kote diferan. Donk, fò w ranpli survey ke nou te ba ou jedi an, pou fè n konnen nan ki eta ke w ye, pou ke nou kapab fè w konnen ki kote pou ale pou jwenn sèvis. Paske li enpòtan, si w vin nan peyi an, pou pa chita kwaze bra, pou pa dekouraje paske yo di w pa gen sèvis epi lè fini w dekouraje. Li enpòtan pou batay, pou chache jiskaske w jwenn. Kòm mwen di w deja, pwogram nan vini avèk tout yon package ki pou ede w pou w kapab demare nan peyi an. Donk, pa rete fè parese, I'm sorry, pa parese, m konnen w ap fè parese non, fè neglijans, padon. Pa rete fè neglijans pou di, oh mezanmi, yo di m pwogram nan pa egziste, yo di m yo pa konnen l. Yo gen dwa di w yo pa konnen l, men sa pa vle di se yo menm sèl ki kapab ba w repons, gen lòt moun k ap gen repons pou ou. Donk, kèlkeswa nan ki eta ke w ye Ozetazini, ale nan sondaj jedi an, ranpli l pou nou, pou fè n konnen nan ki eta w ye, se yon fason pou n kapab konekte w avèk service providers yo, moun ki bay sèvis yo, pou ke w kapab jwenn aksè rapido presto avèk kat de travay ou, paske kat de travay la enpòtan, fò w jwenn li pou w ka al travay. Non sèlman sa, pou w kapab gen aksè avèk sa ke nou rele cash assistance lan, pou w gen aksè avèk asirans si w bezwen al lopital, avèk si w bezwen al nan klas anglè, klas computer, pou w bezwen aprann yon bagay, pou w ka ale aprann li. Donk, l enpòtan ou menm jedi, e nan gwoup, nan live ke nou te fè jedi a, nou te mete link lan, al gade l ankò, ranpli link lan pou nou, paske pandan semèn sa a, se pou ou n ap travay, n ap travay avèk tout service provider atravè diferan eta yo, pou yo ban nou kontak enfòmasyon yo, pou nou kapab fè w jwenn yo, epi n ap travay avèk ou menm isi an, pou avèk ou menm ki sponsor a benefisyè, pou nou wè kòman èske nou ka debloke otan de dosye posib e imajinab. Paske nou konnen bagay yo pa fasil, nou konnen ke fòk nou gen yon moun ki pou pale pou nou, ki pou defann koz la pou nou, e pa la gras de Dye, nou di Bondye mèsi dèske yo kapab itilize nou pou ke nou ede w. Men ou menm tou, montre konpreyansyon, montre lòd, montre disiplin. Lè nou mande w fè yon bagay, fè l pou nou jan nou mande w li an, yon fason pou ke bagay yo kapab ale rapid. Ankò yon fwa. Genyen kèk kesyon k ap poze la. Gen moun ki mande, èske moun ki gen, ki sou domèn rezidans yo, èske sa p ap ba yo pwoblèm? Moun ki gen viza yo, èske sa p ap ba yo pwoblèm? Ki jan sa ye si yon moun genyen yon lòt ka deja nan imigrasyon? Nou gen plizyè moun, e bòn kesyon ke nou reponn plizyè fwa deja. Nou gen plizyè moun ki rantre deja nan pwogram nan, ki sou rezidans. Youn nan bagay ke nou di w, se ke lè w sou rezidans, ou pa konn pou ki lè y ap, ou pa konn ki lè y ap reponn ou, e menm lòske w gen yon randevou pou yo reponn ou, nan pwen anyen ki di lè w al nan randevou an, imedyatman ke y ap reponn ou. E nou konnen jan sitiyasyon Dayiti an ye, ou pa gen enterè, tanke ou pa gen enterè pou panse, pase plis tan si jamè ou gen yon opòtinite pou deplase. Donk, pwogram nan la, li ouvè a tou lè Ayisyen depi yo pa, yo depi yo andeyò dèzetazini. Sa vle di ke tout ka ou genyen ki pandan, ou sou rezidans, bon, poko gen rezidans lan, pa vre? Ou viza, ou sou viza. Lè w sou viza, ou vin Ozetazini, ou pa gen aksè a okenn benefis. Ou pa ka al travay avèk viza a, ou pa ka ale, ou pa ka jwenn aksè avèk cash assistance avèk viza a. Gon seri de benefis, gon seri de bagay ou pa ka fè. Se sa ke lè w vin sou viza, depi w rete sou viza a aprè 6 mwa, yo di w kounye a, ou overstay viza a, ou vin pratikman sou depòtasyon. Se sa k fè menm lòske w gen viza, ou kapab, you know, aplike pou pwogram nan nan mezi ke yo reponn, paske nan pa anyen ki di y ap reponn ou. Men si yo reponn ou, ou vini, se yon bon bagay li ye pou ou, paske kounye a lè w vini sou pwogram sa, pandan 2 zan k ap vini yo, ou gen aksè a tout benefis sa yo ke nou di a. Gen anpil moun ki vini, lè ou te sou rezidans, w ap vin isi, ou antre, lè kounye a, ou vini, ou fè sa k rele yon update, pou update case ou an. Gen avoka pou la pou sa, gen anpil lòt moun ki ka ede w. Ou di, ou ekri USCIS, ou di kounye a ou Ozetazini, pou lè y ap voye randevou an ba ou, pou ke ou ka al nan randevou an, kèlkeswa kote ou ye a. Donk, depi yo reponn ou, depi ou ka aplike, yo reponn ou, rantre. Depi ou rantre, w ap.